Bonjou, bonswa. Se Joslin. M t anvi fè yon ti videyo pou nou jodi a. M pral pale de sa k ap pase ann Ayiti a. Depi avwè m leve, m gon perèz. M santi m vrèman pè, m pa santi m byen, m pa santi espri m an pè, paske m gen sè m yo ann Ayiti, m gen frè m yo ann Ayiti, m gen fanmi m yo ann Ayiti. Sa k ap pase a tèlman fè m mal. M t anvi fè yon ti videyo sou sa. Li pa vrèman long, so pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Epi, silvouplè, mezanmi, rete lakay nou. Kote n tande bal ap tire, pwoteje, pwoteje tèt nou, silvouplè. E sèl sa m ap mande nou. Babay, bizou. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se Joslin, nou konnen deja, se menm mwen menm nan. So, jan n ap tande a, m vin pale de sa k ap pase ann Ayiti a, opinyon pa m de Ayiti. Sa m ta di se, e pou Jovenel Moïse ale, pou li di pèp la mande pou l kite pouvwa, e pou l kite pouvwa, paske moun ap mouri, moun ap mouri grangou, moun pa ka manje, tèlman bagay chè. Jovenel Moïse se premye prezidan m wè bagay pi chè, epi men zo figi l, li pap vin, li pap di pèp yo anyen, m pap kite pouvwa, men pouvwa sa yo ki te mete tèt ou sou nan pouvwa, ou m pap kite pouvwa, men longè zo figi l, li pap kite pouvwa, men Ayiti e pou ou l ye nèg. Moun pa ka manje, moun pa ka bwè, w ap di w pap kite pouvwa. Depi pral gen 3 semèn manifestasyon, y ap boule biznis moun, moun pa ka sòti, bal ap tire tout kote. M gon pitit sè m ki mouri Kafou, menm nan antèman nou pa ka ale, nou pa ka al nan antèman tèlman gen bal k ap tire, tèlman moun pa ka sòti. Epi ou pa mete bounda w deyò, ou bay pouvwa w fini paske ou pap chanje. Ou dwe nenpòt konbyen milyon dola gaz, ou pa peye yo, gouvènman an manje lajan pèp la. Kounye a la, pèp la menm sòti yo pa ka sòti pou al nan ti penitans yo pou yo al vann, pou yo al vann pou ede fanmi yo, pou yo ede ras yo. Kijan pitit yo ap manje? Ou menm pitit ou ap byen manje, w ap vòlè lajan, w ap vòlè lajan pèp la, e ou pitit ou ap byen manje, nou menm n ap byen bwè, lòt yo menm ap soufri. Y ap soufri akoz de ou, tèlman, tèlman ou, sa w panse w ye la a menm? Bon, Bondye menm konn pèp ayisyen, yo ki te mete w sou pouvwa, yo menm k ap retire w ankò, paske ou twò sanwont nèg sa. Y ap mande w sòti, mete kò deyò, sòti pou ba pèp la lapè yo, pou peyi a kalm. Epi, pèp la menm, sa k fè m pi mal nan lè m ap gade biznis moun m wè ann Ayiti ki boule. Sonje bank boule, yo mete dife nan biznis moun, galon gaz ap vann 1000 goud. Hein? Kijan, ki lavi ki genyen timoun? Kijan de lavi ki gen si bagay chè nan eta sa? Moun, sak diri, ti sak diri ki gen 4 mamit ap vann 200 konbyen dola? Hein? Èske gen lavi mezanmi? Kijan pou pèp la, kijan pou pèp la pap mande pou ale? Sou ou, tèlman yo dwe gaz, yo pa, mwen menm m ap mande egzanp, m t ap li yon bagay sou nan news ameriken an, m li, yo di konsa se tèlman Jovenel, tèlman yo dwe gaz, yo pa janm peye gaz, tout gaz ki pral Ayiti yo, y ap achte gratis epi yo pa janm peye gaz la, yo deside pou yo pa vann yo Ayiti gaz ankò. Yo deside pou yo pa vann Ayiti gaz ankò paske tèlman gouvènman achte gaz kredi. Y achte gaz kredi, yo p ap peye l. Yo, anfen, timoun mezanmi bagay la di. Depi avanyè, m santi m pè, m santi m tris. M tris pou fanmi, m tris pou zanmi, m tris pou sè m. M gen nenpòt 4 ou 5, 6, m tèlman gen, m gen tout sè m, pifò sè m yo ann Ayiti. Hein? Pifò ann Ayiti. Bon avwè ti neve m nan ap sot Dèlma, papa l t al chèche l kay grann li. Se tranble l ap tranble, li di papa ann tounen non, ann tounen. Tèlman y ap tire boutèy. Moun pa ka sòti, sè m nan pa gen sou 3 semèn wi mezanmi. Gon manifestasyon. Bagay la di, Abraham di sètase, Jovenel Moïse pou si yo mande w kite, kite paske se yo ki te mete, se yo ki te mete w sou pouvwa a sòti kite yo. Paske Ou p ap ouvri dan w, ou p ap di anyen. Mezanmi, ann priye pou Ayiti. E sèlman sa m ka di, priye pou Ayiti. Lage, ba, mezanmi, ba Bondye lavi nou, paske sèlman sa, paske si n pa ba Bondye lavi nou. Timoun, se sèl nan Jezi wi ki gen lavi. Paske san Jezi nou pa anyen, san Jezi lavi nou pa anyen, n ap mache la, anyen nou pa ye. Se ba Jezi lavi nou, priye pou Ayiti, priye pou frè ak sè nou yo, priye, priye, menm lè gen kote, paske gen moun ki pa ka al legliz. Gen moun ki pa ka al legliz, paske, bon, y ap tire, yo pral mouri. Bon, mwen, m wè timoun ap mouri, m tande yo kidnape yon bis, y ap boule biznis mwen. Mèsi Jezi, m pa t gen biznis. Si m ta gen lajan, m t ap fè yon biznis, se pa an Ayiti m ta pral fè l tou. M pa t ap janm fè l an Ayiti. M ta pito fè l yon lòt kote ke m fè l an Ayiti, paske detan m ap viv la, la, sou ti tè sa la, m pran anpil egzanp. Ayiti, depi w wè gen manifestasyon, se mete dife nan bagay moun yo, mete dife, kraze afè moun, nou boule yo, nou, yo menm, lè n boule biznis moun yo, mezanmi, a kisa y ap ba pitit yo manje? Hein? A kisa yo ba manje, kisa yo ba pitit yo manje, bwè? Paske san biznis lan, pitit yo ap mouri grangou. Pitit yo ap mouri grangou, san biznis lan yo pa ka manje, yo pa ka manje, yo pa ka bwè. E avè l pou yo bay fanmi yo, pou yo ba fanmi yo, pou yo ede yo, pou yo ba fanmi yo manje. Paske ti malerèz anba lavil yo, manifestasyon, kote yo ka al vann? Yo pa ka al vann, yo pa ka fè yon pa, e lakay yo y ap chita pou yo manje ti kòb komès yo gen an. Manje ti kòb komès la, e si yo te ka sòti pou y al achte tou, wi. Paske sè m nan yo la, pifò manje yo t achte met nan kay, tout fini. Menm sòti yo pa ka sòti pou y al achte, pou y al achte manje, non. Yo pa ka sòti pou y al achte manje, paske bagay, e fini kòb tèlman, menm lè yo ta gon yon lajan. Lè w voye yon 20 dola ba yon moun kounye a, li pa ka ba w manje, li pa ka fè manje pou moun manje, li pa ka fè yon bon manje, ou konnen, lè w leve le maten, ou di w ap fè yon bon manje le dimanche, li pa ka ba w li. Mezanmi, ann priye pou Ayiti, kè m fè m mal pou ti malerèz yo, yo pa ka sòti, yo pa ka al nan biznis yo. Mezanmi, silvouplè, ann priye pou Ayiti, paske, anfen, m pa konn sa pou m di non, mezanmi. Sèlman sa m te ka di, se priye, mezanmi, priye pou Bondye delivre anba pèp sa yo. Paske, e menm nou menm nan k ap kraze peyi a ankò. Lè w wè n al nan lòt peyi, nou wè peyi, lòt peyi bèl. Tout nan, lè w al New York, ou wè New York byen bèl. Tout kote byen bèl, bilding yo wo, gen wout. Se paske yo pa kraze peyi yo, wi. Lè w wè yo fè manifestasyon, yo pa kraze peyi yo, yo pa mete dife nan biznis yo. Egzanp, si n ap mete dife nan biznis yo, kijan pou peyi nou devlope? Frè yo pa ka fè yon biznis paske yo pè pou n pa boule, pou n pa met dife ladan yo. Zanmi w pa ka fè yon biznis paske yo pè pou pa met dife ladan yo. Ebyen konsa peyi a ap vin pòv la wi. Peyi a ap vin pòv paske nou pa ka fè yon bon biznis nan peyi an, moun nan pito, n ap pale Martelly mal, n ap pale lòt moun mal paske y al fè biznis nan yon lòt peyi. Paske y al fè biznis nan lòt peyi. E vre, yo pral fè biznis Ayiti pou vakabon al kraze l, al vòlè l, al ba yo bal. Bon, sa k pi mal lan, ou fè yon biznis an Ayiti kounya, ou fè yon biznis an Ayiti kounya, yo kanpe devan w, yo ba w de bal. Hein? Ou vin doktè, w ap travay nan lopital, yo voye touye w. Ki jan de peyi nou gen la, mezanmi? Nou pa gen peyi, non peyi. An Ayiti pa bon non, timoun, gon grangou an Ayiti. Gon grangou an Ayiti, mwen m toujou ap di, gen de moun kijan yo fè manje. Oh, Ayiti gon grangou, gon grangou. Oh Jezi, di yon mo pou nou non. Mezanmi, ann priye pou frè ak sè nou yo, ann priye pou frè ak sè nou yo, pou Bondye pwoteje lè yo ap sòti, pou anyen pa rive yo, paske se yon peyi danje li ye. Jenn gason ap mache a zam. Jenn gason ap mache a zam, li tire nenpòt sa l moun li jwenn. Li pa bezwen konnen w te inosan, si w pa t bagay, sèl Bondye k ap pwoteje moun nan lari a. Lè w ap sòti, w ap di konsa, mezanmi, moun kounya yo pa vle sòti. Paske si yo sòti, yo pè. Yo pè. Mwen menm depi w wè m leve le maten, m toujou ekri sè m yo. Sitou nan semèn sa yo la, m ekri yo pou m mande yo si yo anfòm. Egzanp, maten an m leve, m di la famille, M pa tande yo fè m repons. M voye yon vòys, m di kòman nou ye, tout moun anfòm, paske m leve an perèz, m pè, m pè pou fanmi m, m pè pou zanmi m, m pè pou ras mwen yo, m pè pou matant m, m pè pou tout fanmi m. Lè fini menm lè e pat fanmi m tou, menm lè m pat gen fanmi m an Ayiti, m tap toujou pè paske peyi a e peyi m li ye, peyi a ap kraze, m wont, m wont, m wont, m pa konn sa pou m di. Hein, m pa konn sa pou m di mezanmi. M pral ale, m gen m fè yon lòt videyo sou sa paske m pa tèlman gen tan la anvan jèn ti jèn janm nan leve. Ti jèn janm nan pral leve talè. M pa tèlman gen tan so silvouplè, silvouplè, m ap di tout moun mèsi nou tout nouvo moun ki abòne sou chèn mwen yo, m ap di mèsi, pa bliye abòne, pataje. Tout moun ki fèk vini yo, byenveni. Byenveni sou chèn YouTube mwen an mèsi anpil dèske nou abòne avèm map di Mati mèsi dèske l te voye enpe zanmi abòne sou chèn YouTube mwen an silvouplè pa bliye abòne pataje epi toujou kite yon ti kòmantè pou mwen silvouplè epi banm yon like epi tout moun ki ap gade ki pa banm yon like yo m toujou map di nou mèsi tou mèsi pa bliye abòne pataje pou yon pi bèl video. Silvouplè priye priye pou ti frè nou priye pou ti sè nou pwoteje tèt nou Silvouplè ret lakay nou ok sèl sa m te ka di babay.